Salut! Byenvini sou chanèl Prodex Prod la. Prodex Prod se yon chanèl ki la pou l ede w retire tout strès ou gen lakay ou. Men jodi a, sa pa enpeche nou pote kèk ti enfòmasyon pou ou. Avan nou ale pi lwen, n ap mande w pou abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, se yon fason pou w ka pa rate okenn videyo nou pral lage yo. Kite yon ti kòmantè, like, pataje, se yon fason pou w ka ede nou avanse. Enfòmasyon nou pote pou ou jodi a, premye konsène ministè fanm nan ki se madam Marie Gislaine, li t ap esplike kisa ministè fanm nan ye e li te tou pwofite okazyon sa pou l fè yon ti pale sou lanmò Evelyne Sincère. Nou p ap kenbe w twòp, n ap kite w koute tout sa li t ap di yo. Ministè kondisyon fanm ak dwa fanm se nan kreyòl, an fransè se ministère à la condition féminine et aux droits des femmes. Sa vle di anpil bagay. Ministè a genyen misyon li, dakò, li gen atribisyon li, li gen karaktè li. Ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm se yon ministè ki a karaktè transvèsal e nòmatif. Nou di sa toutan, men gen lè, oubyen moun yo pa twò swiv sa k ap pase, paske gen, eskize mwen, genyen yon direksyon ki rele Direction de protection et de défense des droits des femmes. Se yo menm ki fè yon bann koze pou pale moun yo, zouti ke yo devlope pou ke moun yo konnen sa ministè a ye. Sa ki pi etone nou, menm òganizasyon fanm ki sanse premye patenè nou ap di de bagay ki ke mwen menm sitou m pa konnen kote ke moun yo jwenn bagay sa yo. Men fot la se fot ministè kondisyon fanm paske an nou di ke ministè an règ jeneral se yon antite politik, dakò, ki soti nan sektè ki nan gouvèneman an. Donk gen anpil moun ki pase nan tèt ministè ki pa menm konnen sa ki ministè sa ap vin fè tou. Yo ba w fèy de wout, gen de fwa fèy de wout la se vre li nan men w men fò w konnen sa w ap fè. Donk ministè, lè nou di ministè a se yon ministè a karaktè e nòmatif e transvèsal, nou la pou nou fè nòm, regile tout bagay ki pa nòmal, pou nou mete lwa, pou nou fè dekrè, pou nou pran m pa konnen, pou ke nou regle koze dwa fanm avèk kondisyon fanm. Ministè a rele ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm. D'ailleurs, le droit est abstrait. Bon, ap pale de dwa, se yon bagay ke ou pa ka touche. Si minis, an nou pran nan kesyon lanmò madam, oubyen madmwazèl Evelyne Sincère. Moun yo te vini, yo fè sitting, e gen, yo di nou gen moun nan òganizasyon fanm yo te akonpanye moun yo pou ke nou pran moun yo an chaj. Dakò? Pran fanmi an chaj alò. Fanmi lan an chaj. Ministè pa gen pou sa de pran an chaj ki moun oubyen ki pa moun, kèlkeswa fanm, kèlkeswa gason, paske nou pa gen atribisyon sa, nou pa genyen bidjè pou sa. Si ke nou t ap pran moun an chaj, nou t ap pran wòl afè sosyal la. Paske afè sosyal se li ki la pou sa. Moun yo di w ankò ke poukisa ministè kondisyon feminin la e ke yo pa fè l yon ministè de la famille. Men si gon ministè ki ministè de la famille ankò, se le ministè des affaires sociales. Donk sa vle di ke èske te ka pran yon ministè tankou ministè afè sosyal la deja epi yo pran yon lòt ministè ankò k ap vin fè menm travay la avèk li? Piske nou menm se yon ministè a karaktè nòmatif, nou la pou nou fè nòm. Se sa ki fè nou gen konvansyon entènasyonal ke Ayiti ratifye an 1981 ki rele CEDEF, se pou kont tout diskriminasyon a lega dè fanm. Nou genyen yon konvansyon Belem do Para ki pran Brezil, ki pale de kesyon vyolans k ap fèt sou fanm, ki jan pwosedi a ye lè w ap pral nan tribinal. Nou genyen yon dekrè ki te pran 6 jiyè 2005 sou kesyon de vyolans k ap fèt sou fanm. Donk sa vle di ke n ap regle yon kesyon vyolans k ap genyen anndan sosyete a e ot. Donk nan karaktè nòmatif la, se nòm nou fè pou nou regile tout sa ki pa mache anndan sosyete a. Men nou pa akonpanye. Padon? Nou pa akonpanye. Si nou te akonpanye, yo t ap rele ministè a, ministè kondisyon fanm, dwa fanm e sitiyasyon fanm. Genyen 3 vokab sa yo ke lè moun rantre nan kesyon ministè kondisyon fanm, fò w konnen l. Se kondisyon fanm ki se yon sitiyasyon de pozisyon, Sa vle di ke nou tout fanm yo gen menm kondisyon. Ke w blan, ke w nwa, ke w rich, ke w pòv, tout fanm an jeneral gen menm kondisyon. Sa kondisyon? Se yon kesyon de sibòdinasyon. Sa vle di ke ou gon moun sou tèt ou, ou gon titè k ap mennen w nan tout bagay. Donk, madam la minis, se petèt pou premye fwa de moun ki toujou gen zye yo brake sou ministè a, sitou lè yo sibi vyolans. N ap pale de fanm yo ap aprann sa e w ap di la. Petèt nou pral bezwen plis tan ankò o nivo de ministè a li menm nan kad de kanpay li pou sansibilize moun yo sou wòl ministè a. Men yon fanm nan mache a, pa egzanp, ki sibi yon agresyon kèlkonk, yon moun ki nan lapeyizànri an, kisa pou l fè? Èske apati de sa w sot di la a, li pa bezwen mete espwa ke ministè pa w la kapab fè anyen pou li? On moun ki sibi yon agresyon. Moun ki la pou resevwa moun ki sibi agresyon, kèlkeswa l fanm, kèlkeswa l gason, l ap al nan pòs de polis ki pi pre pou pote on plent. Dakò? Mentenan, lè l rive nan pòs de polis ki pi pre a, gen lòt koze pou l fè. Nan vyòl la, genyen yon dokiman ke mete deyò ki rele 72 è. M pa konn si nou konn tande sa deja, 72 è. Yo pale ke, pa egzanp, si se nan ka vyòl e ke ou gen 72 è pou al wè medsen, pou al wè sesi, pou al wè sela. Men ministè a genyen 10 kowòdinasyon depatmantal. Kowòdinasyon depatmantal ministè a isi an se Dèlma 83. Si yon moun ale, w ap jwenn ajan de teren ki genyen la avèk biwo de lit kont vyolans k ap fèt sou fanm ki ap resevwa moun nan. Lè yo resevwa w, yo pale avèk ou, yo akonpanye ou, si w pa kapab, y ap mennen ou nan al fè plent lan. Paske nou pa lajistis. Nou pa ministè lajistis, nou pa ka resevwa plent. Non, non, sa vle di nou, èske nou akonpanye yo, pa egzanp, lè y al nan biwo sa a? Yo akonpanye yo oubyen yo di yo men kote pou y ale. Oryante yo. Oryante yo pou di yo men kote pou y ale, men kote. Men n pa ba yo avoka. Non, pa ditou. Nou pa ka ba yo avoka. Kote n ap jwenn avoka a pou nou ba yo? Kounye a la genyen bal yo avèk baj yo. Bal yo se biwo asistans legal oubyen biwo asistans jiridik. Se bagay leta. Se yon ministè leta nou ye. Donk moun nan, se, si yo, moun nan pa ka peye, l ap prale jwenn nan bawo a, n ap pale avèk batonye lòd la k ap bay moun nan avoka ki pou asiste l. Menm jan, menm jan mwen menm pa egzanp, nan tribinal, nenpòt ki moun, ke l fanm, ke l gason, ki pa ka peye, mwen menm ka toujou akonpanye moun nan, oubyen batonye a chwazi moun ki pou akonpanye moun nan. Se pa sa kesyon, ministè a pa ministè fanm. Kòmsi ki la pou pran fanm. Se yon ministè. Li pou gason tou? Ban m li yon ba, men ban m di w, ban m li yon bagay, misyon ministè a. Le ministère de la Condition Féminine et des Droits des Femmes, MCFDF, a pour mission de formuler, d'appliquer, d'orienter et de faire respecter la politique du gouvernement en œuvrant à l'émergence d'une société égalitaire pour ses composantes des deux sexes. E se la nou rive nan jan lan. Lè yo pale de jan, se sa, se les deux sexes. Se ni fanm ni gason ki ladan li. Sa vle di ke nou soti yon kote, yo mete nou akote, epi n a pral mache pou nou rive nan egalite. Egalite a, se pa fanm tounen gason, ni gason tounen fanm. Men se dans les droits. Dakò? E dwa yo ke fanm yo ap revandike a, paske nou gen menm dwa, se moun nou ye. Fanm se moun, gason se moun, nou gen menm dwa.